Depi maten m pa wè ti gason an non. M fè manje pou li, li pa vini. M fè manje pou li a midi a la, li pa vini. Kèt men, m mal wi. M gen 3 mwa avèk ti gason an. Menm yon goute m pa ba l goute nan bagay la. Fò m wè l wi aswè a. Aswè a fò m ba l goute nan bagay la menm kanmenm. Ap fè mal ka ou renmen, ou k renmen yon bagay, m sispèk bagay yo ap mache. Li bouche boutèy sa, di sa w konnen anndan l, epi w mwen ale, mwen menm avè w bèl sa ki mwen ale. Fini papa. Pa gen pwoblèm. Aben, sa tout m ap fè w konnen. Ou pa bezwen konnen depi chak pwoblèm nou pa gentan vin di nou n ap tounen epi n ap konn sa k ap fèt. Ok, pa gen pwoblèm gason. Travay ou rezoud, pa gen pwoblèm. N ap vini, n ap vini. Ok. Si manzè pa pote sou mwen. Se m gen 3 mwa nan yon kay menn, fanm nan pa konn sa m manje, sa m bwè, li pa konn si m gason, si m fanm. Nan tèlman bat l ap wè, menm pran zanpout, gade, gade, gad pla menm mesye. Se, menm seramik lakay yo mezanmi, tèlman nan bat l ap wè, menm koulè yo kòmanse pèdi kounya. Ou konprann? Kòmanse pèdi koulè. Se, chita la menn, m wè sa k gen la menn. Ou konprann? Oh, kiyès sa? Kiyès sa? Oh, jis kote m vin la, m vin pran ti frechè m la, moun nan vin nan men mesye, m tou gen pwoblèm nan bouda m mwen deja. Kiyès sa? Madanm mwen. Madanm mwen, ki madanm mwen sa? Dalina. Dalina? Sa w vin fè jis kote m vin la? M vin chache w cheri. Vin chache m pou kisa? Bon, depi maten m fè manje pou ou, ou pa vin manje. E pa manti, se blag w ap fè, ou fè manje pou mwen depi maten? Wi, m fè manje pou ou depi maten, m fè manje pou ou a midi, ou pa vin manje. 3 mwa n genyen, tande nan. 3 mwa n genyen depi n pa pale anndan kay la, n pa ni manje ni bwè. Enben di m non, kisa k pase jodi a menm ou vin la, ou vin dèyè m la? Wi, m regrèt tout sa m fè w la, padone m non cheri, ann ale. Ann ale. N ale? Ou lide m pa di m deplase la, ou wè kote m chita la, lide m pa di m deplase, m p ap fè yon pa. Lide m pa di m deplase, ou mèt ale, lide m pa di m fè yon pa, m pa prale. Ou pa prale? Wè, ban m di w bagay, wè, gat men m pou wè. An bat la ponpon. Jan w konnen m renmen ti afè m. Gade, gat men m, menm pran zanpoud, ou gen kè jodi a ou chwazi vin kote m. Ann ale cheri, lè w fin manje m ap ba w ti afè w cheri. Oh, ban m di w bagay. Wè kote m chita la, pa gen anyen k ap fè m deplase la. Jodi a m pa sou sa. Ou pa prale? Kwè de 3 mwa, m pa kwè jodi a m te ka anvi sa pase. Ou konprann? Kwè de 3 mwa, m pa kwè jodi a te ka anvi sa vin kote m la menm. Pa nwi m menm, menm kite m pran lapè m la. Jan m konnen w renmen afè w, ou pa prale? M ka renmen vre lontan, men apre pandan 3 mwa sa la, e pa de soufri m ap soufri. M ap rete m vin soufri nèt. Ou pa renmen madanm ou? Sa ka rive m te renmen w lontan. Ann ale cheri. Ann ale. Bon, m vin chache w. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale? Ou mèt ale. Sexy koulè kayimit epi men lajè dada l. Kòm mwen ou fè w chache m, mwen jis kote m pran vin dèyè m, pa gen pwoblèm, mwen prale, ok? Paske m deja pa t ka viv san ou. Gad jan kounya nou alèz la wi. Gad jan kounya n ap mache men nan la men nou, m santi m byen, m santi m nan sans, m santi m mal kounya. Ki kote konn te fè m fè 3 mwa w ap fè m soufri konsa? Poukisa? Non cheri pa pale, pa pale tande cheri pa pale. Ann ale pral mete sexy pou mwen madanm.